gol el numero 9 azul, Michael Miner. Cambia el marcador. 7, La ou sou Radio America FM nan 25e Jeux Centre-Amérique et Caraïbes yo, e la nou twouve n dans la zone aquatique, ou si nou vle nan dlo, e la n ap asiste a yon match waterpolo, e se yon foutbòl k ap jwe nan pisin, e se youn nan disiplin, se yon match y ap jwe antre Kolonbi e Gwatemala. E sou tablo a, Kolonbi 28 epi Gwatemala sèlman 7. Nou a egzakteman kèlke 3 minit e 51 segonn. E n ap swiv. Waterpolo se youn nan disiplin ki ap patisipe nan 25e je sa yo ki ap dewoule isit nan Santo Domingo e nou egzakteman nan Sant Olenpik Juan Pablo Duarte ou ankò lestad Félix Sanchez. Félix Sanchez ki se yon ansyen, Félix Sanchez ki se yon ansyen atlèt an 400 mèt dominiken yo ki te chanpyon an 2003 isit la nan sant olenpik lan e m kwè tou ki te fè yon trè bòn figi nan je Atèn 2004 yo e se nan okazyon sa a non misye ta pral figire sou sant sa a, ta pral pote non li, byen antandi se yon sant ki te konstwi nan okazyon Je Panameriken de Santo Domingo 2023 yo. Nou la sur plas ap pèmèt ou swiv yon ti sekans de je sa a. Se pa gòl piske se nan kan. Donk se konsa anbyans lan ye. Nou te vin nan zòn nan pou n regle afè akreditasyon près epi nou tonbe sou ti match sa ki parèt trè enteresan ant Gwatemala avèk Kolonbi nan watèpolo e se sa nou ap swiv la kounye a. W ap tande anbyans ki gen la, se yon trè bèl anbyans. Se Kolonbi nou raple w ki ap mennen 29 a 7. Sa vle di se yon dominasyon total de Kolonbyen yo. Gwatemaltèk yo ki pral chanje premye ekip la, yo pral fè chanjman. La se 6, 6 kont 6. E nan 6 kont 6 sa yo, se chanjman yo konsa, yo fè chanjman yo. Donk mesye yo pral desann, sa se ekip Gwatemala a ki menm ki pral tou senpleman fè chanjman. Nèg ki t ap jwe anvan yo la sou mitan, y ap sòti jis pou pèmèt lòt moun yo, yo menm jwe plas yo. Yo t ap pase konsiy, e konsiy lan fini. Donk mesye yo ap retounen al nan plas yo e match la li menm li pral kontinye nòmalman ant mesye yo. Wè abit lan te kenbe balon an e li bay li. Atansyon, èske gen posiblite pou ekip Gwatemala redwi skò la? Pas la fèt, men non, defansè a te gentan rive sou li. Sa ki fè ke Gwatemaltèk yo toujou gen balon an, men entèsepsyon e de fò bèl fason de Kolonbyen an. Men misye fè yon move mouvman li pa t dwe fè. E y ap kontinye. Donk èske yo pral make? N ap gade pas la li fèt, men pa avèk pye, se de la men. E nou raple w se yon foutbòl ki jwe nan